Ok, mes amours, sa se fen an sa, nou wè jan l sòti li byen fen. Mwen pa repase l ankò paske mwen blende l fen, fen, fen. Li vrèman bèl. Mwen panse li gou pou ti bebe an. Li ka pa gou pou ou. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ak Jezi nou anfòm. Si w fèk vin sou chanèl la, byenvini ou lakay ou. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa w te panse de ti videyo a. Ok, jan ke nou wè deja sou tit lan, sou minyati a tou, videyo jodi a se manje mwen pral fè pou bebe 6 mwa. Sa se manje bebe 6 mwa, alò si timoun nan gen 5 mwa, prèske 6 mwa, ou kapab ba li l tou. Ok, ou pap ni mete sèl, ni mete sik, ou pap mete magi, anyen. Menm bè, menm ou pa sipoze mete bè. Men kanmenm, sa ka rive mwen ajoute yon vye ti kal tou piti, piti, piti. Lè l fin bouyi ladan l, m ap triye l jete. Paske pati grès, magi, epis, blende, bagay sa poko bon pou timoun. Ok, n ap gade la, mwen genyen kawòt, mwen genyen, eskize m guys, mwen genyen bannann masòk, mwen genyen pòmdetè, mwen genyen pwawo, seleri, lay. Se avèk yo mwen pral fè manje pou bebe. Alò, mwen pap mete tout, m ap pran mòso nan chak sa nou wè ki la. A tout sa li twòp paske bebe pa vle manje, men kanmenm m ap abitye l a manje, sa k fè m eseye fè manje toujou. Mwen mete grenn lay la, m mete seleri a, m pran mòso nan kawòt la, mòso pòmdetè, yon mòso bannann. Alò, jan ke m di nou, bebe pa bezwen anpil, e sa k fè se mòso mwen pran. A tout sa, mòso a twòp. Lè m bouyi tout sa yo ansanm, li gentan twòp pou li. Timoun ki ka manje, li t ap manje l. Men li menm li pa vle manje, e sa k fè se ti kal mwen pran nan chak. Ok guys, mwen pral, bebe, men bebe ap fè bri nan videyo a timoun. Ok guys, mwen fin kale yo la, mwen ap lave yo. Apre sa pou m al mete yo bouyi, m pral mete tout bouyi. Ok, pou yo byen kwit, apre sa pou m blende yo. Kounye a la m ap lave yo toujou guys. M lave pwawo m, m byen lave l. Lè n ap lave pwawo, fò nou pran san nou pou nou lave paske yo konn gen tè. Fòk nou byen lave bagay yo guys, anvan nou fè manje. Menm lè se te manje pou granmoun, fòk nou toujou byen lave yo. Ki di se pou timoun, fòk yo byen, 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 byen lave guys. Ok, apre sa, mwen gentan rache seleri mwen. Seleri a m ap rache la. Apre sa, pou m kapab mete tout lòt bagay yo, pou m ka al mete yo bouyi guys. Lè yo byen kwit, pou m kapab blende yo. Yo vrèman bon paske lè timoun nan bebe konsa, ou pa ba l gwo manje. Menm jan w te ka achte jèbè pou li, m pa vrèman twò twò renmen jèbè yo paske manje sa yo konsève. Se rezon sa m toujou renmen prepare manje pou timoun nan pito. M ap pote plizyè lòt manje ti bebe pou nou ki toujou nan menm stil sa yo, men chak tan m gen dwa fè yon fòm diferan. Ok, mwen toujou plis renmen prepare manje a pou timoun nan pito, koz lè w achte bagay la, li pa menm jan avèk lè w fè l, paske li gen yon bagay ladan li ki pou konsève l, se rezon sa ki fè mwen pa renmen bay timoun manje tou prepare kòmsi jèbè. N ap gade la, mwen gentan rache tout bagay mwen, mwen rache kawòt, pòmdetè, bannann mwen, fèy la, epi mwen lage ti lay la, mwen pral blende tout ansanm, epi bay bebe. Timoun ki renmen manje, l ap vrèman manje l avèk yon apeti, paske li gou. Jan ke m di nou an, lè timoun nan bebe konsa, pa ba li sèl, pa ba l magi, pa ba l anyen, annik bouyi yo konsa. Ok, si m te vle tou, m te ka ajoute yon ti vyann, men vyann nan pa twò nesesè, men dèfwa m ka met ti vyann tou si m vle. Ok, ou ka met ti vyann bèf. Li ka yon ti vyann poul tou, men kanmenm, lè w ba li l konsa, li pi bon. Ok guys, kounye a la, m pral mete yo bouyi. M deja mete l sou dife a. Jan ke m te di nou, m ajoute yon ti kal bè tou piti. Kounye a l gentan bon guys, kounye a la m ap blende. N ap wè prensès mwen ap ede m blende, sa e ti men ni. M ap blende guys pou l byen fen guys. Pou li kapab manje l. A tout sa li p ap manje l paske li vrèman vrèman pa renmen manje. M pa konn sa k fè sa. Toulède timoun mwen yo pa renmen manje. Mwen, m renmen lè timoun ap manje. Ok guys, kounye a l fin blende, mwen pral vide l nan yon ti bòl. Pou pou mwen kapab al ba li. Ok guys. Mwen mete l nan ti bòl sa. Defwa m konn ba l manje tou nan asyèt, nan ti asyèt piti, men mwen te ajoute l nan bòl sa. Mwen ba l manje avèk kiyè plastik, se jis pou bouch li pa blese. Ti kiyè sa yo fèt pou bebe, ni ti bòl sa yo tou, yo fèt pou bebe. Lè w ap bay bebe manje, ou pa ba li l avèk kiyè fè paske li ka blese bouch li. Ok mes amours, se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye abòne pou m ka pote plis videyo manje bebe pou nou. Pataje, like. Mèsi, bye.